Kote w pral la? Èske w ka eksplike m kote w prale la menm? Ki kote w prale, demwazèl? Oh! Ebyen, yo ba w kay la. Kay la se pou ou? Gade, ou konn sa k pase, retounen al depoze deyò kote yo te mete w chita. M p ap pale de fwa non. Ale non! Oh! Ebyen se nan pran gogo m pran. Hey! E sa k te rive a? Ebyen antre, pran kay la. Pran kay la! E ou menm? Ki tip de moun ou ye menm? E pa yon imen ou ye? Talè. Yo mete w bò isit lan pou fè m lamoral oubyen? Se pa kesyon lamoral. Mwen gon pwovèb ki di, imilyasyon pa lanfè. Imilyasyon pa lanfè. Talè, w fè literati? M pa di literati. M pa yon pwofesè. Oh! Gade, ou konn sa k pase? Kòm manmi m pran w, li depoze w anndan lakou a. Ale, pase. Pase antre! Ale kote w prale a. Chanm w ak nan mitan pitit e kite l tande, se pa m li ye. Ah! Kote m chita? Mezanmi Jezi. Bon jan m wè tifi sa ap mate m la bon. Sa m ap fè? Sa m ap fè? M nan lanfè la non Jezi papa. Lapè Bondye avè w frè m. Sa k pase? M ka ede w oubyen sa k pase? Non, se jis yon mesaj ke m ap fè pase. So, ou konnen Jezi ap vini. Epi answit tou, m sot rankontre avèk frè m lan. Bon, se pa la m te gen pou m te vini non. M sot rankontre avèk kouzen m lan. So, m wè misye vrèman iv. So, m wè m twouve nan yon sitiyasyon. De ki kouzen w ap pale m? Kiyès ki kouzen w frè m? Jason, Jason. So. Oh, Jason afè pa m, sa k pase? Wè, wè, wè. So, m ta renmen, m sot pale avèk misye pou li ka chanje. So, ou konnen, misye kanmenm li ka vakabon, men, so, m la pou m bay bon lapawòl, m la pou m pale de Jezi. So, epi m tou just pase bò kote w la tou. Ki pwoblèm li genyen, Jezi, pale de Jezi, bon ti alkòl, sa k pase menm? Bon, doktè mande w gen yon kantite alkòl ki sipoze kòmsi like nan kò an epi w ap pale de, m pa konprann non, sa w vle di menm? Men ou jis vin dwat. Ok, sa m vle. Èske sa k pase? W ap pale kleren mal oubyen? Non, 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 m p ap pale kleren mal. Just m vle. Met bouda w la menm. Just. Met bouda w la. Met bouda w la. W ap pale kleren mal. Met bouda w la. Met bouda w la. Bwè sa ban m. M pa di w kleren anyen non, baz. Non, bwè sa ban m. Bwè? Bwè sa ban m. W ap preche oubyen w ap pale kleren mal? Sa k gen, kisa ki pwoblèm ki gen yon moun vin nan yon ba ou bwè kèlke vè, ki pwoblèm ki gen nan sa? W ap bwè sa ban mwen mwen menm. Sa k pase? Ki pwoblèm ki gen? Pale avè m. La m ap tande w. M pa t vini. Non, men, non, m pa sou jwe la non. W ap preche, konprann, w ap preche, m dakò. Ou dwa evanjelis, pa gen pwoblèm non. Men m ka bwè tout sa. W ap bwè tout menm. W ap bwè tout. Bon, mwen menm mwen bwè plizyè. Ki pwoblèm ki gen si w bwè youn? Sa k pase? Non, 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 se yon bagay trè senp. Wi, men bwè. Se de Jezi m te vin pale w. Pa gen pwoblèm non, n ap pale de Jezi, men w ap bwè. Pale m de Jezi. W ap bwè. Ou pa pale kleren mal, monchè. Sa, oh. Se. Sa k pase? Bagay la fò wi, men. Kleren, e pa dlo li ye, non? Se pa yon vè dlo m ba w la, non? Bon, sa k pase? Bon, konprann misye. Cho. W ap bwè. W ap bwè. Ok. N ap pale de Jezi, n ap bwè. Pa gen pwoblèm. Bon, ou pa ta fè m sa non, baz. N ap bwè, m pa fè w anyen non. So, sa vle di ou just rale zam ou la e. Non. Non, an, ou gen pwoblèm zam? Ok. Non, men kite l la, ou pa wè l ankò. Men ok. W ap pale kleren mal, non, ki pwoblèm ki genyen? Bon, ben, nou ka bwè. Bon, pastè ap bwè. Ki moun ki pa bwè? W ap bwè pou viv. W ap bwè nan mezi. W ap ban m la. M kòmanse awoyo. Ou kòmanse awoyo? Gad gwosè bagay ou nan awoyo. Kiyès k awoyo a menm? A men. Bagay la. Mwen patnè m te konnen ki la awoyo wi. Bagay la fè m gaga menn. M pa abitye bwè, se avèk bib mwen m abitye. Lady Gaga oubyen m pa konprann? Gaga menm. Lady Gaga oubyen? Ban m ale tande frè m. Ban m ale, m pa. Oh oh, ou poko fini vè la monchè. Oh oh. Enben m ap gaspiye gwòg mwen an menn, sa misye ap fè la? E kòb wi menn. Mwen m a Jason la, e pa de kòb nou sot bwè la non brother. W ap fini vè lan epi ou koupe te a ban m, ban m, ban m, ban m, ban m, ou koupe ban m te a monchè m, oh gadon sa ban m la menn. Ou konnen lè w fè sa, Jezi ap kontre avè w. Ou konnen se yon peche ou fè la? Non, nou kwaze souvan, wi. Chak jou m kwaze a Jezi, monchè. E pa pitit Jezi la? Nou kwaze souvan, wi. Frè m, m kite w tande. Pa gen pwoblèm. Sonje Jezi renmen w. Non, men l renmen w tou. Ou bwè gwòg ou nèt. Sa m ka fè la? Maya te di li anvi fè yon ti tan bò kote mwen. Èske m pa ta sipoze rele Maya? Ok, m rele Maya. Alo? Wi, alo? Kouz, kòman w ye la? M anfòm, wi, e ou menm? Ah, m ap poze. Sa w regle menm? Anyen menm non, e ou menm? Mwen la, wi. Ban m di w, m gen yon bagay pou m eksplike w, m pa konn kòman w ap pran sa. Ou mèt pale, m ap tande w. Bon, petèt lè w vini n a plis pale, men m ta anvi ou vini pou vin fè yon ti tan avèk manmi paske gen yon kote m prale, m pa anvi rakonte w istwa sa nan telefòn, se yon long istwa. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. Èske pli ta ou pa ta rantre vin pase yon ti tan avè nou? Konsa n a plis pale? Pa gen pwoblèm kouz. Ebyen dakò cheri m ap tann ou. Dakò. Ok ok baby. Dakò. Kote m al bwè kleren mesye, nèg la fè m gaga menn. Se zama nèg la fè m sezi. M bwè kleren san m pa konnen mesye. O Bondye, m mande w padon, m mande w padon papa. Padone m, ou konnen nou tout ka fè peche. Bondye padone m papa. Ey Nick, epa w ap ba tèt ou pwoblèm pou yon ti kleren w bwè, vin sèvi m, m ap ba w libète pou fè tout bagay. Sa di m nan non lòt jou a. Wi, se mwen menm Satan, Lisifè, ki te ap antre nan lespri w nan pou m fè w vin yon moun nèf. Non, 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 non. Satan. Se mwen menm, vin sèvi m pito, vin sèvi m, m ap ba w anpil richès, m ap fè w rich, m ap ba w menm bagay ou pa t espere, vin sèvi m. O non de Jezi, m pap tante. O non de Jezi. Kisa? M ka fè w vizite lòt mond, m ka fè w wè anpil gwo bagay, anpil mirak ou pa t menm espere. Ou ka fè m vizite lòt mond? Si w bezwen prèv, ouvri men w, m ap montre w kisa m ka fè, m ap montre w ki jan de moun m ye. Ouvè men w, ouvè men w! Ouvè men m, m ap pran yon bagay? Ouvè men w, ouvè men w! Oh! Sa gen dife vre. Ou pa kwè m? M pral fè w wè toujou. Non, non. M pral fè w wè gen zèl nan do. Zèl nan do tou. Nan lespas. Satan gen pouvwa vre men Bondye plis gen pouvwa. Senyè gran Dye toupisan papa m ki nan syèl la ede m Bondye pa kite m febli devan dyab la pa kite m febli devan satan o non de Jezi. M la, pitit. Oh! Sa w fè la? An studio. Oh! L.T.I. Sa w konnen? Oh! Gen koze wi, gen pawòl konsa. Bon, chita non pitit. Mèsi. Bon, ban m al pran chèz pou m chita. Di m non fi, sa k regle? Ban m zen non. Ah, anpil pawòl. Eh, sa k tonbe? Genlè li poko antre nan kay sa. Depi maten mwen nik soti avèk yon bib nan menm mezanmi. Nik! Nik! Map tann li vin ap ba nou bon koze. Depi maten yon timoun kenbe yon bib nan menl, se legliz la m fèl pa al ankò. Li pa pral legliz ankò non. Mwen legliz la ka metel nan kòt li, li pa pral legliz ankò non. Depi maten yon jèn gason soti, legliz la bon konsa? Hey! Kòman lekòl la ye? Nou la, n ap frape. Ta sanble ou mete pèmanan. M mete wi. E ou menm? Ta ti ki te bagay yo? Wi. Ah! Bon, men ou menm, mwen te mete bagay yo. Kisa? Mwen ki pa di anyen. A vle di ou pa natirèl ankò. A ou peze? A li ye la? Ou konnen. Ban m di w pitit, èske ou konnen manmi ap jere yon bagay tou kòm m pa ka konprann? Sa l ye la? Manmi avèk papi vle pou m kite Ayiti. Ta sanble m pral fè 10 an Kanada. Sa w di m la? Se di m. M pa anvi ale, m pa ka pa ale. Manmi ap pale de kesyon kidnapin, sesi, sela. M oblije ale. Kisa w konnen te bezwen pou te fè pou mwen? Kouzin chérie. Oh, chérie. Bonsoir. Kòman w ye pitit? Mwen anfòm e ou menm? M pa pi mal non, kòman kite fanmi yo? Fanmi yo anfòm wi gras a Dye. Mezanmi m kontan wè w wi gad kijan w vin bèl. Ou konnen, depi se jèn mwen fò rele ak ou. Se sa wi, se sa wi pitit, aprè sa sa w regle menm? M pa regle anyen non e ou menm kòman w ye? M wè se gou ap gou. Ou konnen pitit, se manje bwè dlo glase nan peyi se sa w fè gen pou viv wi. Wi ou pa ka pa fè sa yo. Oh, e kòman mennaj ou ye menm, pa di m ou pa genyen. Ah ou konnen kouzin. M genyen, li pa pi mal. Ok, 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 ok. Ou konnen, la n ap ye nan kay la, n ap ye m ap gentan di w tout bagay. Mezanmi, m ta swete sa. Enben kòman, ou vin jwenn mwen nèt la? Wi, m vin jwenn ou, kòm m te gentan di sa deja, se vini m vini. M byen kontan pitit, m byen kontan ke w vin la jodi a. M byen kontan pou ou, m byen kontan wi. M te pou kont mwen nan kay la. Kounye a m vin jwenn yon konpay, m byen kontan wi. Ebyen kouzin, m vin jwenn ou, lè sa ou gen pou konnen n ap pale. E lè m vin la se sèl ou menm m wè la kot mesye yo pa la? Yon sèvant. Gade manmi pran mete la. Li pa bèl, li pa pwòp, li sal nan tout sans, li pa nan sans mwen ditou. Sa w di m la? E poukisa w mete andan? Pa t konnen! Pou l vin manje bagay mwen yo anndan chanm nan. Lave li pa vòlè kèk bagay andan. Pa di sa pitit. Wi, èske ou p ap ka vin pase yon ti tan ansanm avèk manmi paske nan moman l ap tris, l ap sonje m. M te anvi pou vin pase yon ti moman avè l, ba l ti blag. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap vini. Tati ap aksepte? Yeah. M kwè se demen oubyen jedi konsa m ka kite isi. Ou wè se ke se jedi an m gen pou m te marye avè w. M deja la cheri, ou pa bezwen enkyete. Ah ou di m la! W ap dòmi avè m aswè a? Oh wi. Oh my! Wi, Nik pa chita pitit, se chak jou leve ay bay levanjil. Pandan w vin jwenn mwen la m santi m byen kontan. M te lakay la m te sèl prèske. Wi banm tou al montre chanm ou. Ebyen ann ale. kote. Se sa k fè, depi w anndan isit la, pou bon mezanmi. Fin fè sa w gen, ti travay w gen pou fè, antre moute kabann ou kouche. Tande cheri? Alèz kò w pitit, ouvè kò w, kay se pou ou. Ok, kouzin, sa w di se sa. Son koze, son koze, son koze. M pa konprann ou depi maten sa n ap met nan lari a. Kote Emi? Kote Emi? Ou tèlman bwè kleren se kleren paske vide m atè la wi. Non, ni bezwen. Ou la ka fè bwè. Ou la ka fè bwè? Wè la. Ou konn se pwoche ta mache pwoche. La ka fè bwè. An mwen chita fòse m bwè sa. Bon. Men mwen figi w kaye sanw yo gen nan bò kou nou. Pa m kaye sanw non. M pa apre m ap vini. Oh oh! M pa konte ka soti aletranje pou vin ban moun pwoblèm la non. Ou di m pa pran kò. Ban ban mwen? M pa pran kò. Demen si w fè pi rèd wi. Ah m pa bwè kouzin. M pa bwè. Genlè wè sa fè oblije rele tonton m pale tonton m pou paske m pa ka sipòte jan w ye la. M pa bwè kouzin. M pa ka sipòte jan w ye la. M ap rele tonton m pou m konnen sa pou m fè avè w. Pa fè sa. M ap rele tonton m. Tonton m ap rele. Ann fon ti pès. Bon m rele Ketna pou ou. Rele non pitit. Ketna! Ketna! Wi, ki te reponn tankou se yon zonbi. Wi. Pran sa atè a ban mwen. Pran sa atè a ban mwen. Chak mwen tonbe m sou pran sa atè a ban mwen kòman m pran sa. Jan w la. Kè nan ye pou li. Talè, talè, talè. Sa di m la? Oh, sa l ye? Sa k gen ankò? Sa k gen ankò? Sè m pitit. Oh, kouzen pa pral. Ey. Yo pa pral non. Mesye. Bon, tout se mwen ki t ap preche, sa k pase? Ale, m rive yon kote. Satan atake m. On nèg kenbe ki fè m pè. An nou kite dyab la travèse nou. Te di kouzin an nou. Ale, on nèg ki kenbe m, ki fè m pran on gwo tas. M mete vin bay bwè. Epi m bwè m. Epi w bwè w sou. Wi. Epi lè m rive nan wout la kò m tonbe. Konsa tou se t on pwazon l te ba w t ap bwè tou wi. Gade m tonbe epi Satan, Satan parèt. Epi voye m nan syèl. Epi fin voye m nan syèl, m gen zèl. Epi, sa w tande a kouzin, lè m fin gen zèl, epi m ap gen dife nan men. Oh oh! Kouzin! Sa m travèse w. Kiyès ki mennen m la? Pa wè yo fè vin la non. Pa wè yo fè vin la? Non. Sa vle di tèlman nou bwè pou jounen an, nou, èske moun yo nou ki fè nou bwè, èske nou konnen yo? Mwen m te kite m di, m te di ni pa ale, l ale. Ay, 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 fè soup pou nou bwè non. Jan fè vin la ni. M ap rele tonton, m ap rele papa m, pote plent nou paske nou, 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 nou kòmanse twòp pou mwen nan kay isi a. Ou konnen. M ap pran valiz mwen, m kite nou la m ale. Ou konnen Jezi pi fò, hein. Kouzin. Jezi pi fò. Men kote nou ye la pa ki Jezi pi fò. Lè w pale m de krèy. Ki kote nou mete malèt ou a? Malèt ou a. Nan do wi. Pandan m sou a, fò ban m plezi sa, M pa bay tout ba ou, m pa bay tout ba ou. Ale, ale, vin chita, vin chita. Ou pa, ay, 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 ban malèt ou ban m plezi sa, papa. Mezanmi, m pa konprann. E konsa menm w ap retire l. Oh. Ou nan chan pou retire l nan pye w. La son salon li ye. Ah, se ma, ou konnen. Oh. Sa sa ye la? Sèvant. Oh. Ay non, mèt ale. w. Ale baz, lage pye w. E li pa tande? Sa sa ye? Ou wè la m pral deplase, m kite w nan men m. Pèsekite l jis pou l kite kay la. Pa bezwen enkyete w cheri. M konnen w kapab. E menm nou menm nan. Men malèt misye, men malèt misye. Madanm twòp men sa. Franchman m pa konprann sa k ap pase la. Ah se pa menm jan non, wè ki moun ki nan kay la pa. Non, m ap jwenn sou m ap ba w bagay ankò. Non, men Ah! Oh, oh, oh! Ale monchè, non, bèl bagay mwen pou ou, men. Oh! Se jis prefere m nan wi. M ale men. Talè. Lè pou pou mesye wè sa pou kouzen mwen mesye pou wè. Sa bon moun. Oh. Ah, ah bon. Men nou menm sa, nou bay non krèy. Men moun k ap mache preche levanjil la. Nou pa fè wè, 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 la. Ou te di m ap fè pou mwen? Sa di m nan te gon priz andedan. Gon priz andedan? Wi. Lè w fin mete levanjil la sou ou kon la m ap mande w sa k te anndan. Levanjil? Wi. Amen. Sista, ki sa w fè pou nou la? Hein? Pa gen anyen non, m pa p fè anyen pou nou non, degaje nou, nou sot bwè nan lari a, debwouye nou. Kouzen m nan te di l t ap pot telefòn pou mwen tou wi, m pa konnen. Rele l mande l si li ka pote l men poko ban mwen. E wè kouzin andedan, m te wè yon kouzin andedan wi. Non, kouzin nou an ki vin jwenn nou la. Kouzin? Wi. Nou gen kouzin? Wi. Ah, kouzin! Jason Balo! Kouzin! E pa li pa vini. Li te dèyè a non, pa nou an. Ok. Kouzin! Kouzin! Oh! Oh! Kouzin sa! Mache ti moun sa yo. Kòman nou ye? E pa mwen nou vin la, nou sou ki kote nou prale? Ah, nou sa ye. Oh, voilà. Mwen ta ye preche, epi bon, sa kan atake. Ah, men cheri, Mezanmi kouzen m pa al chèche depi sa pou nou non, m pa dakò ditou. Ah, n ap, n ap, n ap. Pa sonje ti kouzin sa non. M lè pa chèche yon bagay. Ah, ay, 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 Pa sonje non. Vin chita, vin chita. Pa sonje non. Maya? Tati! Kòman w ye? Kòman manman w ye? Bonswa. Ale zam sou mwen frè. Misye ale zam sou ou? Wi, ou pa konnen misye gen zam? Non, misye di li t ap pale de seri de kesyon esklav, bagay, sesi sela. Tande timoun ap pase mizè men so a. So misye fè m bwè men. M wè zam lan m etone menn. Pandan m etone epi se gade m gade m wè m ap bwè menn. M pa konnen. M te di non, m te di bon m kòmanse bon menm. A konnen si m te anvi bwè menm, m bay mande. M kòmanse bon. M bay mande Bondye padon. M pap janm bon ankò. M pa swete pou sa rive nou ankò non, jan m pa renmen jan depi sa vin rive nou. M pap janm bon ankò. Ou pa wè n ap sonje. Mwen wè mwen may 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 byen may. Pandan se m ap fè soup la n ap. E kouzin, jan w konnen mwen renmen fanm, ou pa konn ap fè timoun. Al nan yon ti fanm pou mwen. M pa konnen si w vini kouzin, se pandan m vini an la epi m mande kouzin mwen pou nou epi li di m nou sòti nou pa jwenn. Men pati a tèlman swe, se tout chanpany yo la wi. Gade nik mesye, m pa ka bwè non. Ban m, ban m de mal, ban m ban m. Chanpany kite gade, gade. Pa nan mouda li tande, nou ap vini kouzin. Ok kouzin. Dat m pa wè w, m anfòm. Ah, apa w fin demwazèl nan pitit? Jan w wè l la. Ah, e ki depi kilè w vini? Sa pa lontan non, talè a m parèt. Ou vin, asireman ou vin nan kay la la, ou vin fè pès ansanm avèk Kara? M konn se de chòchò nou ye. Non. Hein? Non. Sa k regle kòman manman w ye? Li anfòm wi. Eh, dat m pa wè vye sè m nan pitit. An pa non manmi, l ap tou rete nan kay la avan. Tande non, Kara, kòmsi ou te gentan ou prale, ou te gentan yèswa n ap pale yon bagay, ou te gentan rele Maya pou w vin nan kay la? Bon manmi, paske m te twouve w tris. Kòman, ah, cheri, ou pa ta bezwen di sa. Manmi, e 10 an, wi. E pa bon papa pa nan kay la? Ah, manmi, pa vin fè sanblan, je te connais bien. Ah, ah. Kounye a se ou k pran desizyon pou mwen kounye a, Kara? Pa fòseman, manmi, ou fatige, rantre al repoze. Sèlman, sèlman Kara, Maya, m konnen Kara kiyès li ye, sèlman li gentan di w konsa ke li gon moun la, ti dam nan la, pou vin fè degoutan anndan. Non, manmi, m pa janm kòmanse pale de kidnaping. Sèlman Kara, fè respè w. Ok, m ale. M anndan tande Maya. Ok, tati. Jason? Oh, kouzin. Kòman w ye la? M anfòm, wi. Paske depi m te leve a, m pa t wè w non. Ah, m sot leve la, m chita la. Enben, ou konn sa k pase? Ketna? Ket, oh. Ketna, e kòman w chita konsa, pitit mwen? Hein? Ou pa renmen kay la? M renmen kay la, wi, men sof ke tifi a. Ki tifi sa? Pitit la. Kara? Kisa Kara? Sa w gen a Kara? Sa Kara fè w? M pa gen sa Kara, m pa konn Kara madanm, m pa konn Kara. Si w ap sòti la, w sòti la avèk kontwòl jodi a. Pa konsome twòp alkòl pou Non, m pa nan bon pou kouzin. M pa nan bon, ou konprann? M ap vini di Nick ou sòti. Ah, ok, m ap di misye sa. M ap di misye sa. M ap di misye sa, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. E poutèt sa w mete w nan eta sa? Kounye a la l ap di m pakèt bagay. M pa konprann sa l ap di m yo. M pral pale ansanm avèk Kara. Men, chanm sa se pou ou, poukisa se atè frèt la w chita, ou pa leve? Ou genlè depi lòtrejou lè w vini an, ou pa janm benyen, ou pa janm chanje rad. Sèl rad sa ou te vin ansanm avèl?